emisyon ki te fèt le 6 mwa sa a, nan 10 è, ok? Yo te pale de sa moun nan gen bezwen e kòman moun sa kapab fè pwosesis sa. Ou menm k ap viv Brezil, ki dokiman w ap gen bezwen pou antre moun sa? W ap bezwen gen yon rezidans 9 an e w ap bezwen ap travay pou kapab voye sa yo rele papye peyiman tout kòb ou resevwa nan travay ou. W ap bezwen gen yon resi de papye kouran oubyen papye dlo ki kote w ap viv lan, ki gen adrès kote w ap viv lan. Ok. Pou ou menm k ap viv Ayiti, ki dokiman w ap gen bezwen? Ou menm ki marye avèk moun k ap antre la, w ap bezwen genyen premye paj paspò a, kote foto a ye a, w ap bezwen skane l pou voye bay moun nan. Ok. Epi w ap bezwen genyen ak de maryaj, w ap bezwen genyen kazye jidisyè pou si tout fwa ke ou menm k ap viv Ayiti, ou te fè yon zak pou yo kapab idantifye sa. Ou menm ki marye, jan m te di an, w ap bezwen gen yon adrès kote w ap viv lan pou kapab voye l.